Trèt se yon moun ki te zanmi w. E se zanmi ou fè konfyans, pran tan pou rakonte vi w, vi mari w, sa k fè w byen, sa k fè w mal, sa k fè w fò, sa k fè w fèb. Se zanmi k ap manje, ri, pran plezi avèk ou, ki ka ba w pi gwo kout kouto nan do a. Li pran pòz li avè w, l ap taye zèb anba pye w, sable planch pou sèkèy ou, voye piman nan je w, pran plezi nan kriye w. Li wè mal pou ou paske li estime ou twò byen. Fafàn. Fafàn ap rakonte Naïka, bon zanmi l, tout sa k ap pase nan fwaye l, jan l ap byen viv, byen vire, byen ale ak Jeff ki renmen madanm li tankou de je nan tèt li. Podyab, fòk Fafàn ta ti kouto pou l ta konnen lanmou k ap donnen nan kè Naïka pou Jeff. Chak gason gen yon moman feblès. Èske Jeff ap tonbe nan pyèj Naïka ki pa pote pantalèt li pou bèl fo? Èske Naïka gen zenga anba pye l ase pou l pran Jeff? Èske fwaye Fafàn ap kraze? Pwodiksyon JNF bay repons ak tout kesyon sa ak yon pakèt lòt ankò nan yon bèl feyiton ki se Fafàn. Fafàn se lanmou, jalouzi, komedi, trayizon, tristès ki marande pou montre se pa tout ti detay nan fwaye w pou rakonte yon zanmi w. Sitou yon zanmi tankou Naïka. Pa bliye chak moun ka Fafàn, chak Fafàn gen yon Naïka bò kote l. Franchman, menm lè m santi m plis toumante ke m nan lajwa. Kòmsi m te gen nèg sa yo vin nan lari m. Nèg sa mache lakay li pou li. Chéri. Kòman Jeff, ou pa konprann mwen? M di w cheri, ou pa menm okipe m, se avanse w ap avanse. M kwè ke ou fin fè sa w t ap fè a. Demagoji ou t ap fè, ou fin fè yo. Kisa m t ap fè, Jeff? Ou ka di m kisa m t ap fè? Ou chwazi kite kay ou al fè demagoji nan lari kounye a pou di jounen jodi a se kòmsi se repwoche w. Mwen chwazi kite kay mwen. Ki bò m dòmi? E pa la m dòmi? Pa vin pou tresè tèt mwen la, ok? Antoulèka, Jeff, m pa vin la pou m fè diskisyon ansanm avè w. Mwen vin la pou m pale ansanm avè w. Jeff, ou ka di m, depi kilè w konn aji ansanm avè m konsa nan kay la? Jeff, avè w m ap pale wi. Kesyon sa pa enpòtan pou mwen. Kesyon sa pa enpòtan pou ou. M kwè ke tout moun granmoun, ok? Ebyen, se kounye a ou pwouve m ke ou gen lòt vi vre. E si ke ou pa t konnen ke sa k vin debouche la, se pou sa l t ap debouche, ou pa t ap fè sa w fè yo. Jeff, ou genlè bliye si se madanm ou m ye. E m pa kwè sou sa tou non. Ou bliye kisa w fè m nan lari a. M kwaze avè w aprè w ap fè demagoji nan lari. M kwaze avè w, se desepsyon w fè m nan lari a. Jounen jodi a m pa kwè sa w ap di m la. Mwen asepte tout tò sa yo. Men poukisa w pa mete w nan plas pou konprann mwen? Ou bliye kijan nou te konn ap viv? Fafane, èske w vle m kite la pou ou? Jeff, ap kite la pou mwen. Mwen pral sòti, w ap fè m sòti san lè m pa ko rive. Serye? Men m ap pale ansanm avè w, poukisa w pa ka tande m? Se madanm ou m ye Jeff, m marye ansanm avè w. 4 an maryaj se pa 4 jou. Se konprann se achte yo te achte m nan tou. Kòman sa Jeff? Majorite fi met sa nan tèt yo, il sifi ke yo marye, yo panse se achte yo achte gason sa. Ou ka fè m sa w vle, ou ka di m sa w vle. Ou ka toujou fè yon bagay anndan m pa dakò ansanm avè w. Men sa m fè. Ayisyen majorite sa k pran tout bal sa. 1, m nan travay, ou pa konn ki enkonvenyan k genyen. W ap fè vye jalouzi sòt. Jounen jodi a ou panse ke moun pa pase nan li. Mete w nan plas mwen. Fafane silvouplè. Mete w nan plas mwen. Fafane lèse m anpè m di w sa ankò. Jeff pa prale sou tèt mwen. Jeff, ou pa bliye kijan w te ye ansanm avè m. Konprann mwen. E m di w sa wi, tout sa ki nan lespri m se lèse kay la. Se kay la, m ap kite kay la pou ou. W ap kite kay la pou mwen. Pou madanm ou. M swete ke ou pa kite sa rive paske ou nwi m twòp. Franchman m pa konprann ou Jeff. Non, m pa konprann ou. Oh oh Naïka, m te byen bezwen w. Oh, kòman sa fè m pou ou? Wi, Naïka, m te byen bezwen w. Poukisa? Ok, m di w yon bagay. Gen tan m ap remake yon bagay ke m pa janm ka fè konprann bagay sa. Ou pa ka zanmi ak fanm konsa, de bon zanmi nou ye. Epi tout divizyon sa nan fanmi nou, nou bezwen mete yo. Kòman, kòman, kòman? Talè, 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 Franco, talè. Talè, eh, w ap gaye m la, talè, talè. Kòman divizyon se mwen k ap mete l la? Desann sou tè pou pale avè m, desann sou tè pou pale avè m. Epi Naïka ki bò m ye la? M pa konprann, m pa konprann. Ou twò fre djòl ou la. Non, fò m foure l, men sa w ap fè li pa bon. Sa w ye, avoka w ye? Jij ou ye? M se yon avoka. Kisa w ye, Franco? E m pa konn nou n ap pale bagay. Ki pa m mete divizyon, Franco? E Naïka, bagay sa retire kò w ladan l. Kòman pou m retire kò m ladan l? Sa w ap fè retire l. Kòman? Ou pa konnen jij pa ou bezwen mete dozado a. M pa konn sa w ap fè m konprann la non, w ap fè m lamoral. Poukisa? Si m te vle fè w lamoral, m pa t ap vin sou ou konsa. Ou vle kraze relasyon mesye dam yo. Li fè sans? Kòman ak kisa m ap kraze relasyon? Èske l fè sans? Li fè sans? Men Naïka, e papa fanm. Konsa nou zanmi, konsa. Men cheri, konprann mwen. Mete w nan plas mwen. Chak lè w ap antre byen ta nan kay la, si se mwen menm ki t ap antre a lè sa, ou t ap asepte l ansanm avè m? Poukisa w pa ka mete w nan plas pou w konprann mwen cheri? Fanm, pa pou sa ankò. E si w te pale avè m, m te konprann ou, m t ap eseye konprann ou deja. Jeff, ou panse si m pa t renmen w, ou panse si m pa t renmen w m t ap soufri pou ou konsa? Fanm, pa gen di sa non. Si de moun marye, yo pa ka separe. Vini bebe. Ann mete tèt nou ansanm pou nou rekonsilye. Fanm, silvouplè. Di m gen bagay pou di m, si l nesesè e si w anvi di l toujou, kontinye di l. Cheri, sa pou m di w la, fòk lespri w dispoze pou m di w li. Fanm. E m kwè w ap kontan tou. M ap tann ou. M poko janm demontre m si w alèz la. Dakò. Ou ka pale. Fè yon ti bizou pou mwen. Fafane, sa va. Alèz. Fafane. Cheri, please. Sa pa pou rete pou mwen, ok? Pale. Ah bebe, sa gen la? Ban m di w Jeff. Sa pa, Fafane, pale, ok? Fè yon ti bizou pou mwen epi m ap di w sa. Yon sipriz m gen pou ou. Ale. Sa k pase la? Fafane, m di w sa deja. Ki bagay w ap fè la, Jeff? Ou mete m nan plas pou m di w sa m ap di w la? M te mete m nan plas pou m pa anvi tande w la. Ou menm tou a janm vle pale. Jeff, se konsa w ap aji ansanm avè m? Ou wè Franco, ou wè si w ranse, m ap pran w nan plas Jeff. Jounen jodi yo bezwen vin kraze relasyon moun yo. Sa w fè a? M di w m ap fè w pe djòl ou pou bay djòl ou manje. Chache bagay pou fè a djòl ou, pa foure djòl ou kote k pa gade w. E sa m fout di w. Kounya ba l manje l manje kounya. Ou wè l merite manje, ba l manje. E travay ou pa gen pou fè? Kòm mwen e mayo Messi w ap fè. Fè piblisite pou li ou fini. Mwen kote w foure djòl ou a, ou wè l pa bon pou ou Franco. Ou soumoun anpil wi. Epi ou wè m sou wout mwen ankò ou vin kanpe m. M pa konn poukisa. Kòman ou di konsa e ou fè m peye sa m di a. M fini sa m di w la wi. Fòk ou gen konsyans. M fini. Fòk ou gen konsyans. E m siyen dèyè l Franco. San konsyans. Ou wè sa m di w la, m fini avè l. E m siyen dèyè l ankò. Se Naïka k di w sa. Ou wè si w pa arete m ap e m fini. Ebyen Naïka, ou panse m ap pè w? M twouve w trè soumoun. Epi ou wè si w pa rete, m ap tounen di w sa ankò. Si w pa rete, tout tas kafe avè m pou w bwè a devan. Epi, m ta swete papa l pa konn bagay sa. M ta swete l pa konn sa. Epi w gen avè m tou wi. Gade yon bagay, gade mache, gade, gade, gade. Ou pral dèyè nèg ou. Ebyen cheri, kòm ou pa vle, ou tande jan w ye a m ap di w. Nou pral gen yon bebe. Ou pa kontan? Ban m di w, si jan w ap aji a la, m ka konprann sa, sèt ou se madanm ou. Ou pa pèdi senti, se tout pou m pran tout responsablite m anvè ou menm. Men, pa panse ke pitit sa a se pral fè omwen, se kòmsi ou vin plis achte m jan w vle achte m nan, Fafane. Sa w pale la, Jeff? Fafane, èske m pa di ok? Se yon moman pou nou ta met tèt nou ansanm pou nou viv e si kounye a se pou nou ap pale. Sa fèt souvan, valè pitit tou ki viv san papa. Sa w ap fè la, Jeff? M ap vini, Fafane. Franchman, m pa konn. Franchman, m santi m pa kapab nan kay la. Olye pou moun nan ta mete w nan plas pou l alèz ansanm avèk ou, wi, se konsa li aji. Jeff pral jwe ansanm avè m konsa kounye a. Mwen menm ki gentan kontan, m pral bay Jeff yon nouvèl konsa. M kwè ke tout bagay pral mache byen. Epi se konsa li kanpe. E Jeff pa konnen, se manman pitit a papa pitit ke m vle pitit. Jeff di pa gen timoun ki leve san papa. Oh, madanm. Laïka. Sa k gen la menm? Mwen la wi, kòman w ye? M la wi. Ou al chita lwen wi. Ah, m chita la, kite m poze m la. Sa bon bèl konsa. Pitit, kote m bèl la? Yon solèy wi m sot bat deyò a la pitit. Sa k regle menm manman? Ha? Ou konnen. M ap swiv. Kijan w fè figi w konsa a? Pwoblèm yo anpil Naïka. Wi vrèman avan yè m wè Nia m wè l ap rakonte m yon pakèt bagay kòman sa k pase konsa a? Humm toujou t ap esplike m jan n ap viv oh. Konsa gason ye? Naïka, vin chita bò isit pitit, ou chita twò lwen. Mwen men sa fè m di w m poko ap renmen, m ap ret konsa mwen menm. Vin chita. Mwen Nia, Nia pa de bagay nan ta di m. Kòman sa k ap pase menm? Ouff timoun. Mwen fè fò. Si m pa ranje kò m la m ka mouri paske estrès ka pati ansanm avè m. Ah. Pitit ou konnen gason ayisyen sa ou konnen se konsa yo ye. Pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa. M te pale a Nia, m te di Nia pou l pale avè w jis. Ou pa nan plis de panse avèk bagay sa. Sitou ou wè nèg la pa ret sou ou. Lè m ap reflechi se Jeff ki konsa ansanm avè m, franchman m toujou panse se nan yon rèv mwen ye. Paske Jeff pa t konn konsa ansanm avè m. Te gen anpil moun ki te toujou di yo renmen relasyon m ansanm avèk Jeff, paske nou toujou ap byen viv, on sèl kou Jeff etenn Jeff gaye nan men nou. Antoulèka, se Bondye ki te ban m Jeff, si Jeff toujou pou mwen, l ap ret nan men m. Men se pa pou mwen pou li prale. Pandan m ap di sa tou, sista, pandan m ap di sa tou, m gen yon nouvèl, m gen yon nouvèl pou m ba ou. A talè aprè avan nouvèl ou a m tou rele sou kò w lage kò w twòp pitit oh oh. Di m non sis, ou menm figi w pa janm pa pal anndan kay sa, m pa ka konprann ou menm non. Mwen avè m te di w pale avè l, sanble w pa t pale avè l. Men Naïka, m pale avèk sista m, m pale avèk sista m, se pa sa ki enpòtan, sa ke m di l yo, yo pa antre nan sèvo l. Bon mwen m pa ka konprann poukisa l oblije ap bay tèt li tout pwoblèm sa malgre m pale avè l, m pale avè l, bon mwen menm m pa ka konprann bagay sa franchman. Mwen si se mwen menm lontan m te kite l. Mwen pandan n ap pale konsa. Lè m panse ke m pral byen viv ansanm avèk Jeff, epi se lè sa mwen echwe. Pandan mwen an plèn senti a, se lè sa Jeff ap aji ansanm avè m konsa. Bondye! Sista m ansent. Ouch! An pasan sista m pa pran manti. Mwen k ap mare. Kounya la m ap kòmanse rele w makomè. Mwen k ap mare. Oh makomè. Non, non, Nia, mwen menm w ap fè m fache wi Nia. Non, mwen k ap mare. Non, Nia, mwen k ap mare. Ok, ok, ok. Kiyès w ap, ok, kiyès w ap bay marenn nan Fafane? Nou chak ap marenn. Oh non, non, non. Nou chak, kòman w pral fè la? W ap separe la de? Timoun, timoun, antouka m pa kontan non. A men fò w fè kè w kontan. Bon, kounya la ou ansent, ou pa ka nan bagay tout jounen, figi w pal. Non, se moman la pou w ap jwi. Se pitit la w potko gen. Men kounya ou ansent. Bagay yo pral pi bon, Fafane. Mezanmi, okontrè mwen menm, m panse kounya la ou t ap fè kè w kontan chak jou. Bon kounya la, ey! Mwen di Jeff sa sista, se pouse Jeff ap pouse m sou li wi. Ah ah, ou konnen mwen Jeff e frè m li ye, m ap pale avè l, m konnen l ap tande m. Genlè ou pa byen al sou Jeff ki fè w wè. Sista, Kòman Fafane, ou ansent Jeff pa kontan? Mwen mete m an mezi pou m pale ansanm avèk Jeff e pou l konprann mwen. E lè m vin di Jeff ke mwen ansent lan, Jeff di konsa, pinga m panse ke Pitit sa mwen pa fè pou li a, mwen ka achte l. Paske valè pitit ki leve san papa. M pa kwè nan bagay sa oh. Jeff marye avè w, kounye a w pral anfante oh. Pou dènyèman m t ap pale a frè m, bon se sa m t ap M byen anvi gen yon ti nyès oh. Èske se Jeff ki di w sa ak pwòp bouch li menm? Wi Naïka, Jeff ki di m sa. Oh. Hehe ooh ebyen nèg ou te bezwen pitit kounya ou jwenn li twòp pou ou wap kenbel. Non Jeff pa ka twòp pou sista m Naïka sa wap di konsa. Oh Jeff pa pran pou mwen. Bon, si se achte l ap achte yon timoun n ap pale ou di pa tounen. E jan m vle a m ap rejwenn Jeff. Gen dwa se jan sista m parèt sou freo a ki fè w wè l reyaji konsa. Men, m pa pran sa mal. Oh! Pou sista m ta di l ansent olye pou Jeff kontan. On pitit se yon benediksyon epi lè fini pou Jeff sa. Non, sista m te pa byen pale avè l. M pa pwofite sista m. Maryaj la fòse yo te fòse nou marye oswa? Sa w di la Naïka? Kòman ou panse li pa kontan an? M pa di se tou dènyèman Jeff vin rete l gaye 4 an maryaj e pa 4 jou non. Enben e sa m ta di tou, kounya la, pandansetan w gen 4 an maryaj avèk Jeff. M fatige nan jan de pawòl sa. Pa rete m ale, gen travay m ap okipe nan chanm mwen la ok. Distrè nou. Ok. Bagay sa menm fò bèl pitit. Bagay sa menm fò piti. Ou pa gad nan miwa pou wè. Wap poze sou piti. Antouka, sa sou kont Bondye. Mwen m ap rete tou nan boutik m pa menm pase achte la. Wap prale wi. Enben, mwen ap mete deyò. Talè fon ti tan. Wap fon bagay nan chanm nan la. M ap tann ou wi. Ou ansent? Hehe. M pap ba li, pito m di a Jeff m pral kwaze.